jou. M sezi. M sezi wi. M panse bagay sa ap pran chaj lontan wi. Men mwen wi, mwen live wi timoun. Mwen live. Mwen live avèk tout chemiz de nuit mwen. Sa vle di granm maten an m leve. Men nik fin fè bagay, premye bagay m fè cheri se moute live. Ki moun ki vin pote m plent lan mezanmi? Ou pa ka vin pote m plent nan yon live cheri. W ap fè moun konn dosye m. Ou pa ka vin pote plent w ap fè moun konn dosye m cheri. Mwen pa renmen sa, m pa vle moun pote m plent. Si w ap pote m plent konsa cheri, w ap fè, kòman ti, kòman elèv ou a rele? Lundi premye moun m al korije cheri se elèv ou a, m fè l pa janm fè sa ankò. Kòman elèv ou a rele? Kòman elèv ou a rele? Kòman elèv ou a rele? M moutre w m al korije elèv ou a. Oh, gon bèl paj wi, ti gason sa. Chéri mes amours, chéri mes amours. Jackie. Ou pale. Ki kote w ap viv? Ou pale espanyòl? Merci, mwen ap share live lan. Ou ap viv Etazini menm jan avèk mwen. M follow nan Instagram tande. Je te follow dans l'Instagram. Merci mes amours, moun k ap di m gen bèl bouch yo. Merci, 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 merci. Timoun, mwen gen yon bèl feyton nan YouTube. Se pase al gade ti tèt feyton, ti tèt monolog. Ou ka wè m ap gade dèyè do m nan nan televizyon. M toujou kite yo ap play pou m kapab wè erè m te fè. Se pase al bagay li pou mwen, ok? Aprè, jèn timoun. Jèn timoun a fleur de l'âge. Timoun gen bote, wi, gen bote, gen bote, gen bote. M twò bèl ti gason. Ah, tonnè, tonbe djab, di m bèl ti gason. Jete! Bagay sa jete. Kot bagay sa soti? Bonsoir mes amours, bonsoir timoun. Kòman nou ye? Sa k ap fèt? Kòman nou ye guys? Sa k pase? Kòman nou ye? Mwen vrèman kontan timoun, nou kapab monte yon ti, m fè yon ti live ansanm avèk nou la pou m vin pale avèk nou, pou m vin gad kòman nou ye, kòman nou ye nan lòj, sa k regle, paske maten an la m te leve timoun, gen bout anba m ki tèlman fè m mal. Donk, Madan Jak gran diva, hello! M renmen lè n ap di Madan Jak gran diva konsa paske nou p ap rele m Queen. Gen twòp moun ki rele tèt yo Queen nan live la, nan entènèt la. Mwen menm cheri, mwen yo rele m La Lune. Si w bliye non m rele m La Lune. Cheri, wè si w pa gen ti bourik nan lekòl la, se voye timoun yo an règ. Premyèman, mezanmi, gon ekip paran ki okipe lakay yo cheri, yo pa gen anyen yap fè lakay yo, yo voye ekip timoun vin emerde sante m nan yon lekòl. Kòman timoun yo fè? Depi m antre, depi m antre lekòl la mezanmi, m gen matris mwen deplase avèk timoun sa yo. Matris mwen fè agoch. Kòman moun yo fè voye timoun yo nan lekòl la vin ap nwi sante m, vin ap ding ding mwen fouye dwèt yo kote yo pa ta sipoze fouye dwèt yo. Ou ba yo devwa yo pap fè devwa yo. Ou rele paran yo nan reyinyon, Paran yo menm fè dyòl yo men longè vin ap bagay. Ou pa ka vin rele m nan live pou ap vin di m konsa ou fè timoun tèl bagay, fè timoun tèl bagay, fè timoun tèl bagay. Gade cheri, wè mwen menm, m tap m ap mache sou fyèl ou cheri. Non cheri, moun pa fè m bagay konsa. Moun pa vin pote pa rele m. W ap fè papye pou yo revoke m cheri. Hehey! Si w gen grenn nan dèyè w, si w gen kò nan kò w, si w rele gran fanm cheri, si w konnen w pi gran fanm pase m cheri, fè papye pou yo revoke m. E le jou yo ta revoke m cheri, ayayay mwen cheri, humm, pawòl la pale. Eli. Ay, timoun yo gentan ap fè m sal kò m la wi. Mwen menm, moun pa ka revoke m. Direktè a ta vin jwenn mwen cheri l ap pran baton paske mwen menm avan m te pran travay la cheri m pa t pran travay la konsa konsa. M te di direktè a konsa mwen menm m s on moun cheri m soufri gwo nè. Ou konprann? Mwen di direktè a konsa, mwen se madan Jak, mwen soufri gwo nè. Èske nou kapab wè m klè? Ban m wè si m wè tèt mwen klè. Ok. Mwen di direktè lekòl la konsa, mwen menm mwen soufri gwo nè cheri, m pa asepte timoun vin ap fè m pale konsa konsa. Ou konprann? Hoo, e pa lè m live la pou ap vin rele, moun nan ekri mwen, men mwen live nan moman an, mwen live. M twò bèl, e pa mwen ki sèlman ki bèl moun sou latè beni sa mezanmi, pou tout moun sa yo rete ap nwi sante m konsa. Gen anpil bèl timoun nan lari a tou, m konn wè yo, m konn krezi pou yo tou, pa fè m bagay konsa. Oh oh. M gen tan m mezanmi. Mwen soufri de sa. Gad e le le timoun, ban m pale yon pawòl avèk yon moun. Kòman yon moun fè gentan renmen yon moun? Ou poko wè moun nan on fwa nan vi w. Ou poko depanse kòb nan moun nan. Ou annik pale avèk moun nan nan telefòn on fwa sèlman cheri. Mwen menm mwen se yon moun ofwaye cheri. M se yon moun ofwaye. Moun nan pa ka gentan ap vin kriye, yo gentan fè m bliye ti tèt sijè lekòl la m pral bay la, m pap fin avè l la cheri, m ap annik fè sou, m ap annik pase sou sa sèlman. Mwen son, mwen son moun ofwaye cheri, ou konprann? Moun nan annik vini kòkòt, moun nan gentan annik pale nan telefòn avèk ou yon fwa sèlman moun nan gentan daday, vwa m gentan fè moun nan daday. Ala de zen mezanmi. Men moun yo pa renmen tèt yo avan. Moun yo pa renmen tèt yo avan. Mwen menm avan yon moun te vin renmen m cheri mwen menm. Mwen te kanpe cheri m te renmen tèt mwen avan mwen menm. M se sèl moun mwen te renmen tèt mwen avan. Ah! Ou menm kap gad Madan Jak nan TikTok mezanmi se pase abòne avèk chanèl YouTube Madan Jak la paske mwen gen YouTube chanèl mwen ok. Mwen gen YouTube chanèl Madan Jak mwen gen Instagram Madan Jak tou m poste tout video. YouTube yo sou li pafwa men nan YouTube chanèl la diferans ki vin genyen timoun mwen fè videyo ki long anpil mwen fè videyo kote m jwenn m jwe plizyè wòl ladann se sak fè m ta renmen mou pou nou rete nap swiv yo epi nap fè nap ankouraje m fè plis toujou wè m kanpe nan YouTube la nan moman la paske m pa jwenn ankourajman nou sèlman konprann map lage videyo lap pran m yon semèn pou m fè 1K views li pa lè konsa lè konsa l pa fè bèl cheri tu vois gad yon bèl ti gason kap pase anba. Yon bèl ti gason. Sak, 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 sak pran timoun yo konsa? M pa konprann menm sa k pran timoun yo konsa. Ti gason bèl, li bèl, li bèl. Oh my God. Wi, Jezi wa dè wa. Ay. Ok cheri, m ap abòne avèk ou kokot. M ap abòne avèk ou cheri. M ap salye tout moun ki moute anba live la. M ap salye tout gran fanm, tout limena, tout ansyen moun, tout gran diva, tout gran leyap. Èske gen yon moun ki ta renmen rele m nan live la pou n fè yon gran lam de kartèl, pou n fè yon pale? Moute live epi voye request lan ban mwen. Ok. Mes yeux! Mes yeux! Mes yeux, mes yeux, mes yeux, mes yeux! Esperando la w ap fè bagay, w ap fè lemond bagay. Wi timoun! Ban m pale zen lekòl la. Paske nou konnen mwen menm se un peu de tout mwen ye cheri. Foulay, merci cheri. Nou konnen m cheri m pa moun ki fè foulay. Mwen lè mwen m ap bay istwa cheri. Mwen bay son, m bay imaj. Èske w konprann? Lè mwen menm m ap fè zen, mwen menm mwen bay son, m bay imaj. Madan Jak la cheri, madan Jak anba vakabon yo sèm, madan Jak anba vakabon yo cheri. M anba. Oh cheri, yè m al nan biwo transfè a si m pa fanm m pa met kò m deyò non cheri. Oh pitit gon sèl kouri k pran ki fèt. Vakabon sòti yo mete chalbari dèyè m pitit. Vakabon lage chalbari nan kò m cheri. Ou pa gen ti bourik pou m bat. Ban m pale ansanm avèk ou cheri. Ou wè si w te devan m nan la m di cheri m ta fout ou 3 kalòt! M ta ba w 3 kalòt cheri! Paske wè mwen menm, mwen menm Madan Jak cheri. Humm. M pa jwe. Mwen pa jwe avèk no one ki panse yo kapab ranse ansanm avèk mwen cheri. Non, non cheri. Mwen pa jwe cheri. Ban m pale ansanm avèk nou. Yo lage yon ekip timoun nan yon lekòl ap fè bouch mwen pale, fè dyòl mwen long ke jan l te long nan mezanmi. Leswa m gen jak k ap devore m. Lajounen m gen yon ekip elèv k ap nwi sante m. Mwen gen yon Sandrali, mwen gen yon ekip lòt timoun. Gen yon paran elèv ki rele pitit li Roberto Jacqueline e m pa konprann sans ti gason nan klas sa Jezi. M pa konprann sans ti nèg la nan klas la. Ti gason gen yon sans. Lè m rele l, m di, kou m wè l di Roberto chita. Tonnè kraze m timoun, men kòman ti gason vin chita nan klas sa. Fò ti gason rale pye pantalon l pou l chita konsa. Mais c'est quoi l'histoire? C'est quoi l'histoire Roberto? C'est quoi l'histoire? Si paran w vin manke m dega paske m ap korije Roberto. M sipoze korije w Roberto. Je dois te corriger Roberto. Roberto m sipoze korije w. Ou konprann? M pa fè bagay konsa mezanmi. E ti gason ye, chita tankou yon ti gason. Mond lan deja pa gen gason deja mezanmi. Tout gason gentan fè yon wout m pa konprann. Wout la fè yon, moun yo fè yon wout m pa konprann. Ou konprann? Wouch mezanmi, woy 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 genlè m pral bloke mouche sa, ou tonnè kraze m genlè ap bloke mouche sa paske li emerde m twòp. M pa renmen moun emerde m konsa. M genlè ap Pa konn reve moun konsa. Oh! Ou reve m tou? Gad on tenten mezanmi. Timoun humm. M pa ka montre moun moun cheri, men m ap ba moun yo istwa, istwa elèv lekòl mwen yo. Lòt la tèlman tèks mwen, li tèks mwen, li tèks e. Genlè m pral voye TikTok mwen sou telefòn sa kounya paske li k pa piblik. Tonnerre. M pa al pase raj mwen sou timoun yo. Timoun yo vin fè m pale timoun. Nou konn lapè non fanm se pou tout fanm. Espe. Lapè non fanm se pou tout fanm. Ou konprann? Timoun, mwen gen matris mwen k deplase nan jete timoun. M ta ansent m al jete timoun nan, m pa ka pase bò Tou Rego. Dimanch pase a pandan fèt dè mè lan timoun, e mwen k pou di nou sa m pran nan Subway New York. M pa ka di nou sa m pran nan Subway New York. M pral Florida la timoun, m pa konn, ou konprann, m pral Florida la, talè konsa la m sipoze Florida. M pral Florida la timoun. M pa konn, m pa konn kisa Kisa pou m fè pitit pou m pran wout la san m pa pase bò yon tou rego? Tèlman m pral tande son nan tèt mwen. Ou konprann? Guys, gon moun ki mande m 50 dola anba live la. An nou bay moun nan 50 dola non cheri. An nou bay moun nan 50 dola. Gon moun ki mande 50 dola anba live la. So guys, tonbe voye kado pou mwen pou m kapab bay moun nan 50 dola. M pap kapab ba li l pou kont mwen jodi a paske mari m razè, mari m nan prizon mezanmi. No, m pa bay zen an men mari m nan prizon nan moman an la cheri. Yo arete l cheri, se sèl li menm mwen te genyen. Nan moman an m pat ko gen lòt moun deyò. E sa fè m lage nan bouzen, mari m nan prizon timoun fò m fè l. Pa kache li di nou sa. Donk, mes amours, Se voye ka, voye, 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 voye Zelle. M pa gen Cash App timoun, m pa konn pran Cash App. E tout kwen lakay mwen se kòb. Gade lajan. Se pa kwadè non sa ye, sa 1 dola wi, li 1 dola ameriken, 2 dola ameriken, 3 dola ameriken, 4 dola ameriken, 5 dola. Kòb la fè pousyè tèlman yo la lontan. Wach! Yo pa kenbe mari m nan vòlè cheri. Nan kisa pou yo ta vòlè mari m? Nan kenbe l nan vòlè. Non cheri, mari m pa gen tit sa. Mari m al dezapwouve yon vakabon ki te manke vin manke m respè. Ga, vakabon wè m ap mache cheri avèk yon ti jip sou mwen. Vakabon di, sa, sa k te gentan gen la, gad jan bouda e fanm nan bèl. Mari m fache pou sa, epi l pase l fout mesye a yon kout pwen, epi mesye a e te yon lapolis li te ye. Y arete l poutèt li leve men sou ofisè. Ou konprann? E pou sa, e pa pou vòlè cheri. Mari m pa gen tit sa cheri. Mari m ka gen tit pote gwo berejèn. Longè berejèn cheri, l pa gen tit vòlè a cheri. Oh oh. Mesye a pa konn si se yon bouzen m ye non pitit. Stay yo pitit. Pa lage zen an konsa. Pa lage zen an san filtè pitit. Mesye a pa konn si se yon bouzen m ye pitit. Si m se yon moun men lavi m trivyal. Paske m gen lavi m ki trivyal anpil cheri. Lavi m trè trivyal. Gen yon lavi m ki trivyal. Bèl Floradyen mon amour, m pa pli mal non cheri, m pa pli mal. M ap lite anba elèv sa yo, elèv sa yo. Ou Jezi, gad yon bèl ti gason sa. Timoun sa yo gen yo bèl konsa, gad yon bèl mesye. Oh Jezi, ban m eseye gade m wè si m ap montre timoun yo mesye an. Ayayayayayayay, èske nou gentan wè timoun? Èske nou wè? Èske nou wè bèl papi an? Oh Jezi, m pa ka pale fò non timoun. M pa kapab. Mwen pa kapab, mwen pa kapab, mwen pa kapab. Mwen pa kapab, mwen pa kapab. Wè de mesye sa yo, de mesye ki marye. Yo rich wi pitit, yo achte apatman sa pou 6 milyon dola. Ou Jezi gade. E la m ret chita lè m bezwen wè bèl gason. Paske yo pase la twòp. Ou wè Manhattan, Manhattan se yon vil bèl gason. Vil bèl gason pitit. Stay you. Non, ban m di nou, gen moun k ap di m konsa m bouzen twòp. Bouzen pa yon defo cheri. Bouzen se siyati gran fanm. Pou gran fanm cheri fò w bouzen. O Jezi, sa ti mesye, m pa konn kiyès m ta pran an premye la. Timoun manyen kè m pou wè sa bat pip, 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 pip. Yo dekontwole m. Ah, ban m rewè klè. Yo dekontwole m nan live la, wi. Live la, m dekont... Oh. Ay, m p ap gade de anba ankò. M p ap janm fè live la ankò, non, mezanmi. Moun yo dekontwole m nan live. Mè wi pitit m gen bèl tete. Yo di m sa anpil wi pitit. Vakabon yo di m sa anpil. M gen bèl sen. Sen m bèl anpil. Bonsoir Belinda chérie. Bonsoir chérie. M renmen lè nou moute anba live la nou di m bonsoir. M renmen sa m wè nou janti. Sa fè gran. Timoun si n ap gade sa k dèyè do m nan nan televizyon an, sa se yon seri ke m fè, yon feyton li ye sou YouTube timoun. Al gade l pou mwen, al sipòte m guys. Abòne avèk chanèl YouTube mwen an. Pa Pa di konsa nou renmen madan Jak epi nou pap ba madan Jak la love la tout kote. Banm love la nan YouTube, gade ti tèt feyton an pou mwen. Li vrèman bèl, li enteresan, m gen ti nana ladann, m jwe Blondy ladann, men Blondy la, m jwe Jak ladann, ou konprann? M jwe madan Jak ladann, anpil, anpil zen timoun. Nou pral wè, nou pral wè, nou pral wè moun ap di ki se aktè an Ayiti, aktris an Ayiti. Pa gen okenn, moun sa yo se kaka y ap fè nan cheri. Mwen k son, e mwen k number one nan Ayiti nan moman an. Mwen k number one, ou konprann? Number one, number one nan se mwen menm nan moun ki konn act. Paske mwen menm, oh Jesus, m ta tiye fanm nan. M pran mesye a. M ta tiye fanm nan, m pran mesye a. Bon m gad si nou wè l, nou wè yo k ap pase anba. M ta tiye l, m pran mesye a. Nou pa t gentan wè figi mesye a. M ta tiye fanm nan, m pran mesye a. M ta tiye l. Pwazonnen fanm nan pran Jezi. Pran mesye a. Ta pwazonnen l pran mesye a cheri. Gate sanm. M pap fè live nan fenèt la ankò non. Bagay moun yo. Bagay moun yo. Moun sa yo, moun sa yo ap fè sanm e sanm sanm gate. M pap fè live nan fenèt ankò. Merci chérie. Jacques fè kè m bèl timoun. Ouch, sa yon lòt ankò. Tèt mwen grate. Wè tèt mwen grate m pou tout bon timoun. Tèt mwen grate m. Men m trivial twòp. M pap fè live nan fenèt ankò. Mwen menm, m pa nan fenèt ankò. Pa nan fenèt ankò. Jan ke m di nou an timoun. Merci Medjina depi w fèl deja cheri merci cheri. E sak fè m pran yon gran poz ansanm avèk feyton an pandan m nan sezon 2 ansanm avèk li. Paske m wè tout m rele m rele nou pou n vin gade feyton an, pou n vin swiv feyton ansanm avèk mwen. Nou pa fè l. Epi dayè m te menm konn bay moun kado. M gen yon sèl moun m dwe l yon kado la, li se Bèl Floradin. Bèl Floradin cheri m pa bliye w non men nan moman yo kòkòt. Mwen vrèman, si m di w m gen tan cheri, m pa gen tan. M pa gen tan for real, m pa gen tan. Lè m kite lakay mwen cheri, m kapab pral desann Brooklyn, m al fè zen, oubyen m kapab pral jwe nan lòt state nan Etazini an, ou konprann? Oubyen m gen lòt zen, bagay bouzen m ap regle, ou konprann? Anpil bagay. Donk se sa k fè, lè konsa ti, oh Jezi, Jezi Mari Jozèf, Jezi Mari Jozèf, ti mesye yo twò bèl. M pa konn sa m fè timoun, timoun yo pou yo fè m sa non. Cheri, al sou fey, al sou YouTube Madan Jak la cheri Medjina. YouTube Madan Jak la w ap wè l. Depi w ennik moute sou YouTube Madan Jak la, Madan Jak pase nan pwofil TikTok mwen guys, n ap wè paj YouTube mwen an just abòne epi al gade feyton yo aprè li rele Blondedy pran mari m. Ou konprann? Blondedy pran mari m cheri. Lè m ap sasine cheri, lè m ap ouvè lekò, lè m ap ponmen lekò, lè m ap satiyèt lemond, lè m ap fè lemond wè ki koulè kilòt mwen konn mete cheri. M fè Blondy wè ki koulè kilòt m konn mete cheri. M pa konn si w konn sa mon amour. Belinda ou renmen fè m fache cheri. Lè m fache pitit m bèl wi. Lè m fache m bèl cheri paske lè m fache cheri m fouye pye m yon kote moun pa konnen. Was. Oh cheri gade m sou YouTube tou mon amour. Techard. Gade m sou YouTube tou cheri. Si w gade m sou YouTube tou cheri ou pap mande rete. Jan w anpil moun konn ap mande pou li a cheri ou pap mande rete. So timoun m anvi ba nou kèk kelke blag. Ban m yon sijè pou m ba nou kelke blag timoun. M anvi ba nou kelke blag. M anvi ret konekte ansanm avèk nou 26 la la m wè ki la a. Ban m yon ti tèt sijè cheri. Paske yon bèl moun cheri, yon bèl moun, yon bèl moun pa. Pa on jwèt, jan slogan an di cheri a. On bèl moun pa on jwèt. On madan Jak pap janm on jwèt cheri. On madan Jak pa n'importe qui. Paske mwen menm cheri je suis une femme amoureuse. Lè m te debitan nan bouzen. Hihi Jezi Mari Jozèf. Timoun, m pa t janm pase maladi debitan non. Depi lè m fèt timoun, m fèt an, m fèt depi an ane. M pa sonje ane a, men m sonje m se, m se epòk Claire Rose. M sonje m se, m se epòk Rèn Anacaona. M te konn sote kòd avèk rèn Anacaona, nou te konn fè 1 dous 1 cho piman pike. Ou konprann? Nou te konn fè lakouwòn, lakouwòn, 1, 2, 3, 4, mwen avèk la rèn Anacaona. Lè n ap fè avan ling, ling 0, premyè cheri, m te toujou avan ling. M te dènye nan ling nan cheri, e mwen k pou vin premye cheri. Men m te renmen fè gran lam de konkou ansanm avèk rèn Anacaona paske rèn sa pitit. M tande l te rele rèn cheri, l te gen yon gran afè pitit. Tout vakabon te dèyè rèn Anacaona cheri. Ou konprann? Epi mwen menm cheri, lè m ap fè 1 dous 1 cho 0 premyè pitit, ou konprann? Bagay sa yo. Ou Jezi, timoun, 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 timoun. M pa vle, m p ap gade ankò. Y ap dekontwole lavi m. Marcoula cheri. Mwen menm non, m di yo sa deja cheri. Mwen se yon ansyen moun. Mwen menm m pa konn, m pa t gen, m pa gen, m pa debitan nan sa m ap fè a, ou konprann? M pa yon bouzen kòmsi moun pral di konsa m se yon debitan nan fè bitch. No, I'm not. I'm a real ass bitch. Mwen se yon moun depi lè m fèt, m ap fè l. Rèn Anacaona ki te panse l te yon rèn, li te konnen l te gen tout pouvwa cheri, m di w m te konn sote kòd avè l. M sote kòd avè l, m te konn jwe dam dam b ansanm avèk Les Heureuses. Ou konprann? M te konn jwe pil, gon pakèt jwèt ki vin cheri, wè kawo a cheri. Se mwen ki te moutre ti mesye yo jwe kawo. Alepòk yo te rele l Viv Damou, paske, sa k fè yo te rele l Viv Damou an cheri, se paske mwen menm, m te renmen jwe l antanke sèl grenn fanm, e te nou 2 fanm ki te gen, m sonje madan Kolo te konn jwe tou wi pitit. M sonje madan Kolo te konn jwe, mwen menm, men lè a li potko madan Kolo non, lè sa l te rele Grann Asiliba. A, nou pa t konn non an cheri, fò ansyen moun pou bay zen an! Li te rele Grann Asiliba. Kounye a, mwen menm ansanm avèk Grann Asiliba, kòm nou menm nou konn l rele Madan Kolo, mwen menm ansanm avè l, li te 2 fanm ki te konn ap jwe l. Lè sa, Desalin potko mouri, men m pa t janm renmen fè lanmou a Desalin. Desalin Petyon. Epi nou vin jwe, ap jwe yon kat, nou pran kat la cheri, nou di nou pral fè viv damou, paske alepòk fransè te alamòd nan peyi a cheri. Fò te toujou ap pale fransè sur la terre d'Haïti, ou konprann? Se gran zen m ap ba nou an wi timoun, gran zen. Ran ouvè zòrèy nou, pran ti chèz ba nou pou m ba nou zen. Paske zen sa yo pitit fòk nou te gen ansyen paran k pou ba nou zen an. Epi lè konsa timoun, e m te tou depi se mwen menm, depi m pèdi nan kawo a, paske nou menm nou konnen l rele kawo, mwen menm se viv damou m te konn rele l. Depi m pèdi, m te konn al fè tibo pou Petyon. Paske Petyon te, se te Petyon ki te konn ap fè sin ansanm avèk Desalin pou yo wè kiyès k ap genyen. Epi lè konsa, lè konsa mwen menm ansanm avèk Grann Asiliba alyas Madan Kolo cheri. Mwen menm mwen te toujou ap bat pou m pèdi nan kawo a paske m te toujou renmen lè Petyon te konn ap fè l ansanm avèk mwen. Alexandre Pétion cheri. Lè sa yo te konn rele l, yo te konn rele l Alexandre Roi Pétion paske yo te mete yon rwa devan l. Nou pa konn zen sa cheri, yo pa ba nou l. Li te rele Alexandre Roi Pétion. Lè sa, depi Pétion ap manje kò m cheri, gade non pitit m santi m gon, m santi m gon fòs e m pa pè. E m pa pè depi Pétion pase men l sou mwen timoun. M santi gade non, le ciel m'envahit, la terre m'entendre paske Pétion mete men l sou mwen. Epi lè konsa depi m ap jwe viv damou timoun, epi se nan konsa yo vin rele l viv damou, epi lè tan ap vin pèdi, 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 apre sa m tande timoun kounye a yo ap rele l kawo, y ap jwe kawo, Kanada menm yo fè l yon lòt jan. Menm Kanada, m t al a bòbòt mwen Kanada cheri. M al Kanada! Ou konprann? M al Kanada. Yo, sa k ap fèt bro? Sa k ap fèt man? Ou anfòm Kevin? M al Kanada! Pandan m al Kanada cheri, epi mwen menm mwen vin di konsa m pral jwe jwèt yo rele kawo a Kanada pou pinisyon. Moun ki ret Kanada ou kapab temwen m. Mwen rele jwèt la fuck! Why mwen rele l fuck? Paske m te bezwen pinisyon pou kòmsi depi m pèdi nan jwèt la, pou tout, pou 100 mil moun pase sou mwen. Epi pitit nan Kanada konsa, 100 mil moun, 100 mil moun pase sou mwen, yo repase ankò. Epi jwèt la menm vin ap grandi, men sèlman Kanada pa chanje non jwèt la. Yo toujou kite l fuck. Men gen de gen de pozisyon, gen de pozisyon, gen de pinisyon yo vin pa ba moun ankò, ou konprann? A vle di anpil jwèt sa yo. Mwen menm mwen se yon ansyen moun, mwen se yon l'âge du Christ. Mwen se yon l'âge de la pierre moyenne. Ou konprann? Jezi Kris pase m ba l ochan. Si m te ka m te ka konn jwe avèk Kaona bo pitit. Ou wè Kaona bo y ap pale a pitit. Anpil moun te refize Kaona bo. Nanpwen nèg te swit konsa. Te dous. Tankou siwo myèl. Li pa t manke anyen. M leve men m anlè. Sa vle di sa m di a la Bondye tande m. M leve men m anlè! Bondye mantan. Paske Caonabo cheri, se pa t yon nèg konsa konsa. Mwen anpil moun pa vle wè Caonabo. Mwen banm ti Caonabo. Lè Caonabo mouri timoun. Lè Caonabo mouri. An prizon. M pa vle pale pawòl tris sa yo. Lè Caonabo mouri timoun se mwen ki pou di nou sa m pèdi, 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 sa m pèdi. Wi, a Isabella, et quelques mois plus tard embarqué pour l'Espagne et disparu avec le bateau, le bateau qui le portait. Wouch, Caonabo! M pap janm bliye sa w fè m nan Caonabo. Oh timoun. Ay m pa vle kriye non paske l te banm Caonabo tap banm fòs. Caonabo tap banm fòs. Wouch paske mwen menm se sèl moun m pat janm vle timoun resite leson sa lekòl pou yo pral di Caonabo fini an prizon a Isabela et quelques mois pou anbake pou Lespay et disparu avec le bateau qui le portait. Timoun nan pwen bagay nan pwen bagay tris konsa nan pwen bagay fè m mal konsa nan pwen bagay fè lavi m an dèy konsa nan pwen bagay mete lavi m an detrès konsa se lanmò Caonabo. Anpil moun pat janm vle wè Caonabo paske yo te konn rele l gwo zago. Mwen menm, e gwo zago a m te renmen mwen menm. M te renmen gwo zago a, gwo zong ni an, gwo tèt li a. M te renmen l. E l te konn karese! Tonnè kraze m! Chak lè m sonje karès Caonabo mwen menm m anvi mouri tou. M pa konn poukisa lavi a kenbe m si se yon istwa l bezwen bay moun k ap vini yo. Ouch kaka nana bobo wowo kaka kawo nabo pitit kaka kawo nabo. E la nou pral jwenn yo vin E la nou pral jwenn yo vin chanje non. E la nou pral jwenn yo vin chanje non kawo a yo kòmsi yo te rele lè l te rele viv damou an. Se paske moun yo te konn istwa mwen menm avèk Kawonabo, avèk defen Kawonabo. Yo te konn istwa mwen menm avèk defen Kawonabo epi yo di konsa ok. Kòm mesye w la te rele Kawonabo e e ou konprann? Lè moun ap di se Valentin t fèt lan mwen pa t janm Valentin vre non. Valentin te yon vye zite wi timoun. Se te matlòt mwen Valentin te ye wi timoun. Tonnè kraze matlòt mwen te. O Valentin fèt lanmou timoun. Manti! Se Kawo k te fèt lanmou paske alepòk li te rele Viv Damou. Epi yo vin mwen timoun. Wi. Pap ka voye live la lòt kote non. Fò m rete la. Ya alepòk. Sèl mwen menm yo gen pou ba yo vrè istwa. Paske mwen menm m ap bay istwa a. Alepòk timoun. Mwen menm istwa lanmou pa mwen ansanm avèk defen Kawonabo te tèlman fò epi moun yo di konsa yo pap kite sa mouri konsa yo pral bay jenerasyon k ap vini an on jwèt pou yo jwe avèk lavi, avèk lavi Kawonabo. Epi yo di konsa ok ou menm men non jèn fi mwen ou konprann se te Rolandia pa bay non an non timoun avan m te madan Jak m te rele Rolandia. Wi pa rele m konsa non timoun m pa vle moun rele m konsa pa rele m konsa paske son non machann dlo m pat janm renmen lè paran m te rele m konsa Rolandia m pa renmen non sa wi pa rele m konsa epi yo di konsa ok y ap pran ka a nan bo nan kawonabo epi y ap pran wo a nan nonm epi yo tou rele jwèt la kawo. Se paske lanmou m renmen m ansanm avèk Caonabo. Wouyy! Wouyy! Jezi Marie Joseph! Wouyy Caonabo! Caonabo! Poukisa yo fè w sa mon amour? Poukisa yo fè w sa mon amour? Mon amour! Mon amour! Mon amour! Mwen menm ansanm avèk e epi m pa vle nou rele m Rolandia. M pa vle moun rele m Rolandia nan live la, n ap fè m sonje Caonabo. Epi yo vin tou rele jwèt la Cao. Poutèt non mwen menm ansanm avè l paske nou t ap selebre lanmou. Ou wè ki pa rivis moun franse ap vin di konsa, o se Valentin t fèt lanmou. Depi kilè Valentin te fèt lanmou konsa? Valentin te matlòt mwen te ye cheri. Valentin te yon vye masisi ki te wè Caonabo, li renmen Caonabo. Alepòk ou konprann lontan pitit nou pat ayisyen pat janm gen pwoblèm ansanm avèk moun, moun nan chwazi fè sa ou vle. Epi, Valentin se te yon vye blan franse l te ye, Valentin vini, li wè, li wè relasyon mwen avèk Caonabo, l renmen Caonabo. Epi l fè anpil moun rayi Caonabo, l di Caonabo gen gwo zago, gwo zong, avèk gwo tèt. Mwen menm se te Caonabo mwen te vle mwen menm cheri. Epi, Valentin fè anpil peche l sòti pou l pran l, paske mwen mwen te vin konsidere l tankou matlòt mwen, paske li te vle kraze lanmou l te wè mwen menm ansanm avèk Caonabo te vin genyen. Tout lè m t ap kouche avèk Alexandre Pétion, Caonabo te vin konn sa, l pa t kite sa enfliyanse nan lanmou l gen pou mwen. E sa k fè moun yo te rele jwèt la Viv damou! Nou kri, nou rele Viv damou! E lè Caonabo fin mouri, lè Caonabo fin. M pa ka di, m pa ka, I can't believe Caonabo pa avè m vre. M pa ka kwè timoun, si m di nou m ka kwè, se peche m fè. Sa pa yon ding peche, sa yon gran peche kapital, total, kapital. Paske m pa ka kwè. Yo te pran Caonabo yo fè l fini an prizon vre. E si m pa yon gran fanm timoun yo ta fè m fin avè l tou wi pitit. Men m s on Marijàn, m renmen zen cheri yon kadè m chanje fizi m zepòl. M ap mouri avèk yon lanmou m gen pou Caonabo men m pa t ap mouri avèk Caonabo cheri. Si m te mouri avèk Caonabo kòkòt, sa k t ap la k t ap vin rakonte nou pil detay sa yo. Blan fransè pa t ap ba nou l cheri. Paske yo rayi m jis kounya. Ou pa janm ban m kouche a fransè cheri. M gen rezon m. M gen rezon m cheri. Epi timoun! Epi lè lè m wè yo pran mari m Caonabo cheri epi mwen menm mwen vole Kanada, m vole nan teritwa Kanada. Epi m tèlman, e sa k fè m vin lage nan bouzen tou. E sa k fè m vin konnen m genlè pa gen debitan, w konprann? M vin lage nan bouzen akoz lè m rive Kanada, m vin sonje, ou konnen epòk kote m te ye nan Kanada yo te konn pale anglè, men mwen menm m pa t konn pale anglè. M te konn pale fransè. M te konn pale, ou konprann? M te konn pale ayisyen. Alepòk, kreyòl n ap pale k rele ayisyen an la, timoun. Li pa t konn pale konsa. Tankou lè yon moun pase lontan. Lè epòk Desalin ap mande m kòman m ye. M pa pral di l m pa pi mal. Nou te konn di n ap dangonyen. Ou konprann? Mo a se te n ap dangoye. Ou konprann se konsa mo a te ye cheri. Men kounya cheri lang nan vire nan men moun, lang nan fè kòl fè ès, dekabès. Mwen menm mwen se yon siyen moun, m pa yon siyen konsa konsa, mwen se yon ansyen moun! Ansyen moun mwen ye mwen menm. Yes m se yon ansyen moun. Epi timoun. Epi timoun, lè m rive Kanada, m rankontre avèk fredi paske kote m te sòti Ayiti a pitit m pa t konn bagay yo rele fredi, bagay, m se te yon rèn Dayiti pitit, rèn Anakawona, m mouri pitit m al nan antèman rèn Anakawona avèk yon wòb wouj sou mwen sèke m te gen devan nan devan m. Sèke bòbòt ki te nan devan m nan pitit se pa t yon ti bòbòt konsa konsa. M pa t janm gen yon ti bòbòt kòmsi M wè gen de seri moun yo rele yo atagaz. M pa t janm gen yon bòbòt atagaz. M te gen yon gran bòbòt cheri. Ou konprann? M tande moun ap di bòbòt yo mezire 21 kawo de tè. Mwen menm bòbòt mwen mezire lemond antye. Lemond antye bati sou sur mon bòbòt cheri. Celui que j'ai le monde entier est bâti sur lui chérie. Kounye la menm, mwen nan zen Kanada, lè m rive Kanada cheri, epi te gen anpil bèl vakabon, te gen, men alepòk, Kanada pa t gen anpil moun konsa, Kanada te bezwen gen moun. Mwen menm mwen te nwa, m te vin Kanada, yo te ban m anpil enpòtans. Men te gen yon ekip bèl ti gason nwa. Epi nou di konsa, epi mo k rele fuck la m vin tande l. Lè m mande sa sa vle di, yo di fuck la vle di bagay. Epi mwen fè oh! M di, gon ti jwèt ki konn jwe Ayiti, paske alepòk Kanada pa t vrèman gen bagay tradisyon pou y ap jwe. Yo, Kanada te fenk, Kanada pa t ko sou moun, guys. Kanada pa t ko sou moun. Se mwen. M s on fondatè nan Kanada, cheri. Si w wè Kanadya, si w wè Kanadyen pa site non Madan Jak nan bagay yo, cheri, sèke yo engra, yo ti bèf, cheri. Ou konprann? Kòm yo te ka ap di nou Rolandia, m pa vle non sa mwen menm. Ou konprann? Men, lè m rive Kanada, Kanada, m vin envante jwèt yo rele fuck. Kounye a, depi n ap jwe fuck sa timoun, m pa konnen si nou menm nou, si gen moun Kanada la. Èske gen moun Kanada anba live la? Si gen moun Kanada anba live la, fè nou wè moun yo. Èske gen moun ki konn jwe fuck? Si w konn jwe fuck cheri, fè m wè w! Paske fuck la cheri depi w pa met men w atè a la cheri pou tout moun ki met men l an dènye a cheri, ou pèdian. Ou sipoze pèdi alepòk, alepòk, depi w pèdi cheri, 50 mil, 200 mil vakabon ap pase sou ou. Mwen menm se sa m te bezwen pou m te bliye. Mari m Caonabo. Caonabo! Caonabo! Caonabo bo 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 bo. M te pwomèt ou m p ap kriye ankò men chak lè m site non w m pa ka pa kriye. Pa gen moun Kanada la silvouplè an. Pa gen moun Kanada la silvouplè an. Èske pa gen moun Kanada? Chak lè m site non Caonabo, m te pwomèt mari m m p ap kriye. Donk mwen ba nou tout istwa sa timoun. Caonabo! Caonabo! Chak lè m sonje mari m Caonabo m santi lavi m an dèy. Menm lè m marye avèk Jak, gen lè m konn rete ap bay tèt mwen dwèt m ap panse a Caonabo. Pa Caonabo m ap gad la? Gad Caonabo. Gad bobo. Gad bobo. Caonabo. M sonje Caonabo menm, e pa bwa sèlman. Caonabo se te yon nèg ki te afektye. Li pa te yon gason konsa konsa. M pral li kòmantè yo timoun paske m bouke. Mwen bouke timoun. Mwen bouke. Lè nou pèdi yon mari tankou m mezanmi. Caonabo te mistik. Caonabo te mistik wi timoun. Caonabo te mistik. Caonabo te mistik timoun, ou konprann? Caonabo te mistik. Caonabo pa t on gason konsa konsa. E sa k fè mwen menm lè m sonje Caonabo, m santi kòmsi m pa ko janm renmen. Menm ke Jak fè bagay byen avè m. Bagay. M esplike nou tout istwa, m esplike nou bagay. Timoun nou mete m nostalji nan moman an la. M pral ale. M ap mande nou silvouplè pase abòne ansanm avèk e chanèl YouTube mwen an ki se Madan Jak. Este yo pitit pa pale konbyen pitit m jete pou. Konbyen pitit m jete pou Caonabo? Konbyen pitit m jete pou Caonabo? Wouyy sa k pi fè m mal la mezanmi se paske m te panse m t ap gentan kenbe yon timoun. Chak lè m gwòs pou Caonabo m jete l nan yon twou rego mezanmi. M jete timoun nan mezanmi. E sa k pi fè m mal la wi se w al poze m yon vye kesyon ankò. M pa renmen sa w fè a. M pa renmen sa w fè a. M pa renmen sa w fè a. M pa renmen l. Wouyy gad jan fi a pyeje m. Wouyy fiste ou pyeje m Jezi wadè w ap bat vle reponn avèk kesyon sa. Ayy. M pa t janm gentan kenbe yon timoun. Si m te kenbe yon Si m te gentan konnen yo ta pral arete Caonabo, m t ap kenbe youn nan timoun mwen yo. Lè a m konnen m jèn, m ap fè anpil timoun. Epi m potko vle fè timoun paske, ou konprann, depi men gen yon pitit m te ansent, m te gentan konnen sa e pou Caonabo l te ye. M te sipoze kenbe l. M te sipoze kenbe l. Stay ou m te sipoze kenbe l. Stay ou mechan. M ale timoun, m ale, m ale, m ale, m ale. M ale, m ale, m ale, m ale, m ale. M pa ka ret nan live avèk Stay ou. Stay ou te vin pou mwen jodi a. M tèlman sezi pou kesyon an men m tranble. Mezanmi san pete sou mwen nan moman la. Wouch. Men san pete sou mwen timoun, men san pete sou mwen. Wouyy. Stay ou mechan, sa k di l poze m kesyon sa. Caonabo èske ou te pale nan kè madanm nan k fè l poze m kesyon sa. Wouyy shit. Gad on kesyon. Gad on kesyon. Gad on kesyon mezanmi. Wouyy. Gad on kesyon, gad on kesyon, gad on kesyon. Ou fè zye m wouj tèlman m kriye. Ou fè zye m wouj tèlman m kriye. Timoun, pase swiv mwen menm nan Instagram paske le swa m toujou fè yon live avèk yon ekip ti mesye. Nou kapab pase swiv ti mesye yo tou. M toujou fè yon ekip live avèk yon ekip mari m nan Instagram. Swiv mwen nan YouTube, Instagram, moute nan Facebook tou. Paske gen de lè, lè kò m grate, m anvi chache yon gason, m moute sou Facebook, m al fè yon live pou m ka chache l. Ok? Stay ou kraze live la nan men m. M pral met kò m deyò. Paske m pral fè manje cheri. M bezwen fè manje ok timoun. Se te avèk mwen, se te avèk nou Madan Jak, se te yon gran plezi pou m te live ansanm avèk nou. Mèsi. So, ok guys, mèsi, mèsi, mèsi. Bye. Stay poze m yon vye kesyon mezanmi. Ay..